touye m, nou mèt manje m, nou mèt rache m, nou mèt kwit mwen, nou mèt manje m avèk kiyè. Exact les garçons! M pap pale gason mal. M pap pale gason mal. Paske nan lavi ou sipoze gen konsyans. Paske m sonje lè m t Ayiti, m te konn pral achte rad Sendomeng pou m al plase. Lè m te plase a mache mache vann moun, chak semèn m al touche kòb la lakay yo. E sa m te konn fè. E sa m te konn fè. Papa m te gen yon klèb, yon bagay kafe bouzen l te genyen, yon Miragwàn. M sot achte Sendomeng, lè m vini, m pase lakay mwen, m pase lakay mwen, annik rive m benyen, m tou desann Pòtay, pil valiz rad yo nan men m, pou m al vann rad a bouzen. E sa m te konn fè wi. Epi on nèg pran m Ayiti. Li te deja jwenn mwen gen paspò. Nou pase pa Sendomeng n al Chili. De Chili m usa. Gras a on gason. Gras a on gason. Ale, ale, ale. Gras a on gason. Kounye a nou vle pou m vin kanpe anfas yo? Poukisa? Menm ke m te jwenn yon gason ki te fè m 50 mal. Apa m te gen yon live m te fè an 2024, m t ap kriye kote yon moun te brize kè m mal, m te ba l tout mwen menm, m te ofri l tout kè m, tout mwen menm, m t ap kriye, m t ap di tout gason se chyen, piga nou ret a gason, gason sesi, gason sela, m di konsa nan live lan. Men, nou sipoze toujou travay, bat pou nou endepandant, mete tèt nou, mete tèt nou endepandant devan gason, pa ret sou zong gason, men tout gason se chyen. Epa depresyon te manke fini avè m? M te manke mouri. M chita nan chanm sa m kriye, m kriye, m kriye, m kriye, m kriye. M ap mande Bondye, èske yon jou m ap bliye nèg sa? M te gen yon grenn sè m nan, sèl grenn manman lavi m nan ki te kanpe avè m. Sè m nan k t ap ban m sipò. Lè m fèmen nan chanm, m kòmanse kriye, kriye. M ap tande mizik tris. Li di m, ou egare machè. Ou pa ka nan sitiyasyon sa pou w mete tèt ou. Ou pa ka ap kriye konsa epi w ap tande mizik ki tris ankò. Why ou fè sa? M te rayi gason, m pa vle wè gason. Gason se chyen. Men lè m vin repanse sa nèg mwen te fè pou mwen, m vin pa ka jeneralize tout moun pou mwen, m pa ka vin pran tout moun mete nan yon sèl panye. Se kòmsi se yon panye zoranj m t ap triye, m jwenn de k bon epi youn pa bon. Epi m fokis. Yeah! M t ap pri, m t ap triye yon panye zoranj ki gen 3 grenn zoranj. M jwenn yon grenn ki pa bon, 2 bon. M pa ka pral jete 2 zoranj pou yonn. M jete sa k pa bon, m kenbe 2 grenn ki bon an, that's it. Kounye a nou vle m vin ede nou pale gason mal. Oh gason se chyen, bann langyèt manman nou, bann vòlè. Non cheri. Nou mèt manje m. Si se pou sa nou mèt manje m, m p ap janm.